Jodi a, Kolonèl Freeze soti plizyè mizik, ou poko vrèman soti album, w ap travay, e dènye tan. M soti mixtape. Mixtape, wi. Mixtape. Wi, ou sot yon mixtape, men la, youn nan bagay ki fè w ap pale la, se pa rapò a mizik Wendyy a ki soti, e pou ou menm, ou di, li pa gou nan bouch, s on sòt de bouyon rechofe. Nan ki sans ou twouve mizik sa a bouyon rechofe? Menm teyat la, menm siwo myèl la, li pa gou nan dyòl. Non, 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 m ta renmen w defann pwendvi sa a. M ta renmen w vin avèk des arguments pou konvenk moun k ap tande yo ke mizik sa Wendyy fè a pa orijinal. M pa gen pou m konvenk moun. M pa gen pou m konvenk moun. Tout moun konnen kiyès ki Wendyy an. Wendyy s on gran e s on lejand tou. But, sa k lesansyèl la, Wendyy pa konn abitye fon mizik pou l fè, li sòti mizik lan pou l prèske 2 3 jou pa menm chofè moto tout kote pa poule l. Sa vin fè l pa gou lan dyòl. Anplis tou, toujou menm vibe la, menm skiz la, menm flow a. Ou konprann? Menm ke ka gen taktik flow k fin chanje wi, toujou menm bagay la. M pa ka fè vi m m ap tande yon atis konsa. Nan ki sans? E pa m ap di atis la pa bon non, men m ap bay yon reyalite pou atis la inove, update. Fè yon lòt bagay, mete sou sa w genyen an pou vin wè w parèt diferan. Ou wè sa m di w non konsa, atis la ap pi avanse chemen vè entènasyonal. Ou wè mwen menm, e pa di m di m pi bon non, mwen menm m fè plake, m voye lajan, m bay bon flo, m moute lan foul. Lè yon atis entènasyonal ap gad sa l di kyèt, misye rèd, m se sèl atis Zoe Dalla ekri, mande m feat, li di mande san m vini men m gen tèks mwen ta tout bagay. But m pa fè djòlè avèk bagay sa yo. M toujou panse m gen respè pa m paske nèg la wè s on limyè m ye. Kiyès mwen ye pou Zoe Dalla ta vin rele m ap pale avè m paske m gen respè m travay pou sa. Piga pyès moun ap vin di m pa moutre m kiyès sa m ye. M gentan sa m ye a deja. Ou konprann m gentan travay m konnen m kèt sa k ap fèt la m ka la konprann si bagay la pa bon lan zòrèy mwen m pa tande l m pa renmen sa k fèt la m ka di l men e pa anyen m gen avèk atis la e pa rayi m rayi atis la. Si w pa gen anyen avèk atis la, sa vle di ou genlè se yon fame w ap chèche, se yon exposure w ap chèche. Dayè ou gentan kouri soti mizik. Koute, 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 M pa k ap chache fame, m pa k ap chache fame, men mwen k bay atis la fame. Paske m annik fè yon tweet tout moun fokis sou atis la. Li vin gen plis view, li gen plis tout bagay. M vin ba l fame, m tweet yon mizik, m kraze tout IG, tout kote nèt. Sa vle di m bay atis la fame, m vin fè yo plis wè l. Atis la te gen 1 an yo pa wè l. Avèk yon mizik m fèk lage la. Non men, men, M pa di pi bon ke atis la non, m ap ba w reyalite. Kòman fè ou gen tout fame sa a epi ou santi w nan obligasyon pou w denonse yon bagay misye fè? Si w santi w pi wo ke misye, ou pa gen pou w ap gade misye ki pi ba pase w. Sa pa fè sans, sa se yon. Non, m pa gade misye pi ba non, m ba yon konsèy. Konsa tou Guy Wewe, pa panse w pi fò lan radyo a, yon ti moun ka vin di w, men cho te bay, men ki mizik pou te ka jwe, men ki sa w te ka fè wi. Menm ke m konnen w se yon lejand lan sa w ap fè a wi, men fò w tande konsèy tou. Pa panse w twò real, ou twò G, ou twò e w k pi G, e w k pi gwo animatè. M'en si w ka pran konsèy nan men yon lòt moun tou, ede w. Menm jan tou atis la tou, fò l ka tande de konsèy yon moun ba li. Yon konsèy pa vle di ou rayi moun nan pou sa, ou jis vle moutre moun nan yon reyalite k ap bon pou li, paske ou renmen moun nan w vin ba l yon bagay, si l fè sa vre, l ap vin chanpyon. Alò, an palan de nouvote, m poko janm wè w sou sèn pou w pa fè plake. Enben, m fè plake, m voye lajan, m vole nan foul, m kale chenn lò. M desann nan foul la, m ouvè tout moun, m fè plake. Se sa ou toujou fè. Sa rele inovasyon, sa rele inove. E pa sèl plake a m fè. M voye lajan, m voye nan foul, m desann atè a, m ouvè tout moun, m fè plake, m remoute sou tèt yo ankò, m ale, m mache. Ou twouve sa yo, se sa ki fè w diferan. M panse se sa, se bagay ki fè moun wè w, se sa moun ki fè moun dekouvri w. Non, li pa fè moun wè m. Sa m ap fè a gentan m ap jwe tout moun ap chante. M kreye yon stabilite pou m fè moun yo set up sou mwen. Ou konprann? Lè w se atis ou pa ka kanpe an ti komik. An japwouv, ou sipoze vini, vin jwe pou tout moun kontan, pou ap pou si w swiv live entènasyonal yo, al gad atis entènasyonal yo, live Rich the Kid, live Famous Dex, live Chris Brown, live Lil Wayne, ou konprann tout gran yo, w ap wè bagay yo. Mwen menm m pa ka piti m ap vini, mwen menm pou m ap gade yon pil bagay devan je m, fò m ka wè inovasyon, paske ou konprann e pou sa w la e atis se kreye w ap kreye. Fè a jodi a yon fason pou ou bay yon repons, èske sa ou panse mizik sa w fè a mye ke sa Wendyy fè a, ou panse sa? But m pat fè mizik pou konkirans, m just met vibe pa m. Wendyy fè rap, mwen menm m fè rap sou yon beat drill. M pa wè la diferans. M pa di m sa Wendyy fè a m al fè l. Mizik mwen te gentan pou sòti deja. But e pa lè Wendy t ap tann pou m te lage. Dayè nou wè m potko gen anpil bagay m potko lage. M t al Sendomeng, e an tounen m t ale, m t al jere yon lòt aktivite, m tou fè yon videyo. Ou konprann? Mizik sa m pa bezwen chalè nèg. Konbyen fwa nou konn wè m sou entènèt la k ap pran chalè nèg? M ede nèg, m poste bagay nèg, m toujou ankouraje nèg, m toujou kanpe nan mwen menm. Paske e pa moun ki te ban m chalè m. E fanatik yo ki chwazi renmen m, ki chwazi kreye m. Ou konprann? Ki wè sa m ap fè a bon, ki kanpe avè m. E pa chalè nèg. M pa janm pran chalè moun. Men menm fanatik sa yo. Ou konprann? Fè tout bagay moun yo renmen m. Menm fanatik sa yo, jodi a m tande w, yè m tande w k ap di, si yo vle unfollow yo mèt unfollow, kèlke pa ou on ti peu. Non, e pa menm fanatik yo non, menm moun yo paske yo te di konsa, yo fè konplo yo di tout chinwa unfollow m. M di tout ke tout chinwa unfollow m, fanatik pa m yo ap rete, sa k pou ap ret pou ou, sa k pwale ap prale. But m pa ka kriye, ni fache, ni rayi moun ki ap unfollow m yo. Ou konprann? Yo te gentan fè l deja. Se yo menm yo ka chwazi fè afè yo ke yo fè l. Bondye devan, Ayiti devan, lajenès devan. Men èske on nèg tankou w k ap fè mizik komèsyal, k ap fè mizik pou vann, oblije gon langaj konsa pou di se sèl fanatik pa w? Men ou la kòm on atis ki jèn, ki pou konvenk lòt moun, pou jwenn apresyasyon lòt moun. Si a de jou ap swiv tou, w ap gade w ap unfollow m, kriye di, oh, poukisa nou unfollow m, padon, m p ap fè sa non. Lè sa m vin sanble ti sousou, atis vle di seremoni, m se mèt seremoni. Ou peye kòb ou vin gade m fè kè w kontan. Yeah, ou sipoze respekte m. Ou pa sipoze detwi m paske m di yon bagay. La moutre m pi fò ak pi fò atis, pi fò anpil moun ki t ap swiv mwen e ti sousou yo, yo pa konn sa k bon. M gen opinyon m, m ka bay ide m, m ka bay sa m vle, m ka bay rèv mwen, m ka di sa m anvi, m ka bay, m ka di l m pa sipoze mouri pou sa. Tout moun ka di afè yo. Men si m te di l bon, m t ap ankadre m, li ka pa gou nan dyòl mwen, m ka pa renmen l. Menm jan mizik mwen fè w ka pa renmen l Guy Wewe, lòt moun ka pa renmen l. M pa fòse moun renmen l. M jis fè l paske m renmen l, m fè tèt mwen plezi. M pa fè l tankou pou m vin konkirans. Èske m di fòk chinwa, èske m di fòk bagay? M jis fè, m jis moute son beat, m di m pa, tande refren an, jan m lage. M ta di yo fòk chinwa, fòk bagay, fòk bagay, lè m t ap vin pè ti animatè, ti baba. M jis fon mizik, m pwouve talan m, m pwouve kran m, paske yo t ap di o kolonèl pa gen talan, m pwouve talan m, m pwouve kisa m ka fè. Men m pa tankou vin fè mizik pou konkirans, vin bagay. Non, si nou menm nou vle kreye m mete m anfas, m pa gen pou m pè. So m ap travay fè tout bagay, epi tou nou gen pou n wè. M se sèl atis la ki fè tout hit. M fè dancehall, m fè konpa. Moute, sou manti, tcheke, tcheke, tcheke enpòtans mwen sou entènèt la pou wè. De seri de mizik ou pa menm panse m ka fè. Ban m di w, jeni an, e pa lè, e pa gwo gason an non k jeni an. E pa sa plede fè djòlè pou li non jeni an. E sa w mete devan an ki fè kòb la pi rapid ki jeni an, tande fanmi m. Tande. Men showbiz mwen e biznis m vin fè, men e tèt mwen m vin vann. Sa fè yon moun ki pa kwè lan tèt li, ki pa kwè fè afè pa l. Mwen menm, si m ka fè yon tweet kraze entènèt la, fè tout moun choke. Sa pwouve m s on gran. M sipoze jere tèt mwen kounye a travay plis. Pou m pot plis siksè, pou m fè kè fanatik mwen yo kontan. Tout moun ki de desi yo pou di, oh, e nan erè m te ye ak pwòp tèt mwen, wi. Kolonèl, jan w ap fè la la, se kritike yon lòt atis parèy ou, èske w panse se meyè mwayen an pou jwenn senpati moun sa yo? Konbyen fwa w konn tande m kritike atis? Wi. Yo pa toujou di m toujou ap bay atis love, toujou tout sa atis ap fè, live mwen ap fèt, pa gen atis ki poste l. Mwen menm, mwen menm live e tout live atis yo fè m pran l mete sou paj mwen, story m, tout bagay. Poukisa mwen menm lè m t ap fè live mwen m vin mande w èd mwen? Paske m son son gran ou ka fè wè m. Gen de bagay ou ka fè wè fanm mande l, ou konprann? E paske tankou m vle rive, sa ka rive on moun, tout moun, tout moun se moun, tout moun pa menm. M pa fè tankou pou m moutre m pi gran ke Wendyy, non, jamè. Chak moun gen talan pa yo, chak moun gen stil pa yo. Wendyy diferan avè m, diferan a Wendyy. Tout moun ap travay yo. E si nou swiv, n al gade fanatik ki kreye m, ki mete m anfas Wendyy. Men m pa janm anfas Wendyy. Paske m gen talan pa m, m gen pwòp bagay pa m. Zafè nou si nou menm nou kreye m. Mwen menm, m pa gen dwa pou m pè bese tèt non. Ke m bay bouf dlo pou tout moun renmen m. Tande sa m sot fè, inovasyon a mizik m te fè jodi avèk sa yo. E sa k rele yon atis k ap travay. Vwala, vwala. Alò, mizik sa a, èske se yon mizik ou fè avan mizik Wendyy a soti oubyen avan deklarasyon te fè sou mizik? Avan mizik Wendyy a. Ou fè l avan? Yeah. Donk li pa gen anyen pou wè a Wendy, pa gen ankenn pawòl ki gen pou wè a Wendy, non. Non, si yo menm yo santi yo touche, yo mouye, li wè a tout moun wi, mizik sa m fè l pou li wè a tout moun wi, atis pa konn bese tèt non, li wè a tout rapè, aranje nou, met skills, travay, inovasyon, inove tèt nou, pa vin bèkèkè, vin bay bon vibe, vin fè kè fanatik kontan, fanatik, lè yo peye kòb yo pou yo ka ri, pou yo ka kontan, met may, inovasyon, inove nou. M tande flow nou twòp, banm chanje vibe, chanje skills. E sa m fè l. Ou konprann, m fè l pou sa menm, pou n aranje nou. Colonel Freeze en direct d'Haïti, mesdames et messieurs, dans notre studio. Bon, oh, men l ap voye lajan. Lajan. Voye lajan nan studio a, non. Voye nan studio a. Atis vin nan studio a lajan. Ap fè moun wè lajan. Voye lajan nan studio a. Ou wè depi m la m fè kè kontan, tout sa k grangou pral manje. Voye lajan nan studio a. Se papa pou yo ta sipoze rele m wi. Voye lajan! Voye lajan! Non monchè, m pa ka voye lajan paske w pap ka jwenn li. Si m te ka ba ou l pa bluetooth. M la pou 100 tan ak tirès. 100 tan ak tirès. Ou komik anpil, kolonèl. Gre, w ap fè m ri, m pa sou ri non papa. Men mwen pa janm ri nan entèvyou, depi w vin nan entèvyou ou tou move. Non, paske e dan bang li ye, egri k ap megri, ou konprann? But si nou menm nou pa kenbe karaktè nou papa, yo ka pran nou pou twal pye. Paske nou menm, nou nèg la li menm li plis chwazi tankou e lè w sot nan gran paran pou l ba w respè. Mwen menm respè pa m nan fò m jwenn li èvè jan m ap jwenn li. E sa fè m di w mèsi wi Guy Wewe. E sa fè m santi e tout fyète m wi pou m vin la pou m vin pale avèk Guy Wewe wi. Men gen de nèg papa yo p ap ka rele m vin nan show a non peye pou yo peye m wi pou m vin pale la. Paske vi m koute chè, you know what I'm saying? Ou ka bezwen m ou peye m kòb mwen pou m vin pale avè w. Sa w di m la? Yeah. Ou pa ka rele m konsa. Apati de jodi a ou bezwen fon show avè m, rele m peye kòb mwen. Peye m money talk mwen pou m vin pale. Guy Wewe, èske w konn wè atis yo konsa? Vin nan show a pil kòb. Gade, tout atis ayisyen toujou ap plenyen pa gen anyen. Se pa kolonèl. Guy Wewe, m pa menm bezwen l non, m pa menm bezwen l non, li pa itil mwen anyen non. Gon nèg nan radyo a, bay Junior l pou mwen non. Julio pa bezwen l. Yo renmen m, yo renmen m, yo renmen m. Ann tande mizik la kolonèl, n ap tounen, n ap tande mizik la, n ap tounen, ret branche. Ti monnen pa ja papa. M chonje pa ja papa. Depi w pale w pale ka. M ap viv Ayiti tankou m te New York. M pa pral fè zonyon pou viza New York. Ni chita nan kay vin avèk kilòt. Okontrè m ka plis sur ak matlòt. Depi w egri w pap mennen. Se nèg a kè k ap mennen. Madanm w ap toujou gou. L ap toujou di m se kouzen l. Kòb trap ka raye nan men m vre. Pwomotè pa ban m kòb m pap vin jwe. Pwomotè pa ban m kòb m pap vin jwe. Pa konn nou di yo renmen m. Pou jan m ye yo renmen m. Ensisyan yo renmen m. Fè plake yo renmen m. Kale chèn lò ou renmen m. Yo renmen m, yo renmen m. M ap fè sosyal yo renmen m. Yo renmen m, yo renmen m. Pa konn nou di yo renmen m. Tout nèg lari renmen m. Baby Suzy renmen l. Vole nan foul ou renmen l. Voye lajan ou renmen l. Lè m nan lari m pa jennen. Yo renmen m, yo renmen m. Rele Miami Boy pou mwen. Yo renmen m. Wouch! Fabrino. So chief. Yo vin renmen m. Shout out to 7. Kolonèl. Freeze, mesdames et messieurs, en direct d'Haïti, dans notre studio à Port-au-Prince, Pétion-Ville, pour cette entrevue. Kolonèl ki soti yon mizik jodi a ki rele Yo renmen m, yo renmen m, sa se slogan Kolonèl, il n'y a pas sortir de là, se yon bagay misye toujou ap di. Yo renmen m update. Slogan m se yo renmen m update. Update. Update, yo renmen m. C'est le mot innovation. Inove. Inove. Alò, Kolonèl, jodi a la, poukisa ou pa fè kanaval, Kolonèl, se mizik ou fè? Sa fè m pa fè kanaval, paske ka ale, naval la k rete. Sa vle di kisa? Non, ka ale, naval la k rete, but m pa fè l. Ou fè kanaval deja nan karyè ou? Ou fè kanaval deja? Oubyen ou... Wi, m fè kanaval, wi, m fè kanaval avèk Aksè Fòs. Lè m di ka ale, naval la k rete. Bon, si chak jou m ap fè kanaval, m pa janm jwenn chay teyat k ap fèt, pou m rete. Ah, kite naval la fèt, m pa ladan. Ou pa vle fè kòve? M pa lan fè kòve, m pa lan fè teyat. Money talk, bullshit walk. Another one, somebody, I got a trap on the car. Kolonèl, ban m poze w kesyon. Kisa w ap di tout moun ki di Kolonèl pa byen nan tèt? Sa w ap di moun sa yo? Kisa w ap di yo? Moun sa yo k pa byen nan tèt, bon m pa byen nan tèt, m ap fè kòb, m ap fonksyone. M twouve moun sa yo sòt, pandansetan yo gen nan tèt yo men yo pa ka fè kòb. Lè baba yo ye. E mwen ki byen nan tèt, m panse a rèv mwen, m kreye plan m pou m fè kòb, m ap peye kay mwen, m ap jere pitit mwen, jere fanmi, jere timoun nan byen, ou konprann, tout sa m genyen pou m pataje a moun, e mwen ki gen tèt. Ou Trè byen. Kolonèl, mizik lan lage, e fwa sa, bon, e ou lage depi maten la a midi, e youn nan bagay m te konstate nan sa w lage maten an, m wè ou anplwaye menm fòmil, ankò yon fwa avèk Wendy, ou di midi 12, 2 segonn, m pa sonje ki dat lè w te bay. Poukisa ou oblije itilize menm fòmil sa pandansetan w ap eseye demake w ke ou ça n'a rien à voir avec Wendy pa rapò a sa w ap fè la? Fache. M sot tou sa wi, but y ap eseye kreye m. On tweet m fè, e yo dèyè kreye m mete m anfas chinwa. But m fè l menm jan a chinwa tou. Pou m moutre yo m ap fawouche yo, m ap fè l menm jan avè yo tou. Ah, se yon sòt de fawouch w ap bay chinwa yo la, se sa w fè. Donk, alèz. M ap moutre yo m ka fè l menm jan tou. Kèlke pa. Se pa maji, se pa anyen. Kèlke pa, kèlke pa w ap file chinwa. Ou ta renmen chinwa yo a ba w ti atansyon? Non, e pa chinwa non. E ban m di w, fanatik yo. But e yo menm ki fistre yo k ap pale, yo k kreye m. Trè byen. Alò, Kolonèl, bon, moun yo, mizik lan sòti, ki kote l disponib? Online, ki kote moun ka jwenn li la, si yo ta bezwen achte l, si yo ta renmen genyen l, e pale avèk fanatik yo. Y ap jwenn li sou tout platfòm nèt, nèt, nèt. Yo, si yo vle, yo ka al sou chanèl YouTube mwen, Kolonèl Freeze Official, iTunes, tout bagay nèt, y ap jwenn li. So m panse yo enjoy mizik lan, renmen l fanatik pa m yo. Ou ka pa renmen l, al tande l. W a bay kritik pa w tou. W ap wè m p ap di w anyen, m p ap menm fistre. Kolonèl, ban m poze w kesyon. Èske jodi a, Kolonèl ap fè kòb byen pou l nan mizik? Paske ou bay kòb, paske ka se yon estrateji menm jan w ap fè plake yo. E jodi a, èske n ka di Kolonèl fè kòb? Wi, m fè kòb de mizik e mizik. E mizik ki fè m ap fonksyone. M fè kòb de mizik gras avèk talan m. Avèk moun ki renmen m, ki toujou ban m sipò yo, ki kanpe ansanm avè m, Miami Boy. Fanatik yo, epi tou m ap big up Fabrino, m ap big up Johnny New York, m ap big up tout staff nèt ki kanpe avè m. Team Lekri, Walky Canada, tout moun nèt, tout nèt nèt. M ap big up, m ap big up Boss Patan, m ap big up anpil moun nèt. Ok, ok. Donk sa vle di èske w ka di kèlke pa ou kòmanse wè sa w te vle pou tèt ou kòm atis, paske m konnen w ap goumen lontan. M wè l, m rewè l ankò, m wè l, m rewè l ankò. Si m mouri, m mouri, wi, m mouri a siksè. Paske chak vandredi, samdi, m gen 8 ti granmoun m ap bay on 600 dola, on 500 dola pou yo manje pandan pitit yo gen 40 an, 35 an. Sa pwouve m fyè, m jwi siksè. M pa t bezwen rich non, m pa t bezwen milyonè non. Gen milyonè k pa janm bay on moun on sirèt nan lavi yo non. Voilà. Mwen, m santi m rich, m sot anndan geto, gad tout sa m ap fè. M ap bay timoun lari manje, m ap fè ta de bagay. Sa plis ke rich wi man. Rich pa fè sa m fè man. Si Bondye vini, m prale. Mechan yo k pa prale. Donk sa vle di, nan pataje sa w genyen, ou rann ou kont ke w ka jwenn plis. Sa se yon konsèp legliz wi la, ou labib wi, biblik wi la. Non, m pa rann ke m ka jwenn plis. Si m konnen m ap konn jwenn ti visye m ye. M bay, m pa bezwen konnen. Si m ap jwenn yon moun ka fè m kado, e pa paske m al bay la m konnen m ap vin jwenn plis. Sa fè gratè. M ap travay pou m jwenn. Paske w pa ka rele m pou w pa peye m nan pwogram nan. Ou konprann? Fò w peye m, fò w fè tout bagay ki egziste. Pou m vin jwe, fò w jere m tankou yon atis. Lè fini tou, kounye a depi m pral jwe yon lòt kote, avyon pou yo ban mwen. Oswa elikoptè. Pa, kolonèl, ou egzajere, monchè. Ah, m di w, ah, monchè, bon, ok, kot avyon, si w pa jwe, si w pa jwe, si w pa jwe Mibalè, kot avyon sa ap desann la? Non, Mibalè m ka ale, m di w si m ka ale, m ka ale. Bon, si m prale Mibalè, yo ka lwe yon Pòch Cayenne ban mwen. On Maserati tou. Paske w konnen fò m chanje estanda atis entènasyonal mwen ye. Paske, e Burna Boy vini, yo ba Burna Boy 1 milyon sèvyèt lan otèl li. Men, kolonèl, w ap kriye pou sèvyèt menm. Kolonèl, kolonèl, kòman w fè kounye w bay nèg la 1 milyon sèvyèt? Ou te nan chanm nèg la menm. Kolonèl, bay nimewo manadjè w pou moun ki ta renmen gen kolonèl nan pwogram yo, paske ou di m konsa ou jwe, ou jwe, ou jwe chè papa. E bay nimewo w, e manadjè w. Non, yo konnen m jwe chè, wi. Ou wè m pa m fè teyat. E yo konnen m jwe chè. Yo konnen yo pa ka rele yo ban m, yo pa ka ban m bouda monnen. Ou konprann? Ou wè depi w ap bay tèt ou inovasyon, w ap pran 2 goud nan men moun, w ap vin tounen yon atis gratè. Ou konprann? Peye m kòb mwen pou m vin jwe jan w peye Roody, Roodboy, ou peye Fantom, ou peye Wendyy, ou peye tout lòt moun, peye m. Pa vin zòzò ban mwen, pa vin plenyen lan. Atis, pa vin fè figi w di ban mwen. Pwomotè w ap fè pwogram ou peye m. Paske pa w ki te ban m limyè, pa w ki fè m pale ak Guy Wewe, pa w ki fè m zanmi Tony Mix, se pa w ki fè m zanmi Valmix, moun sa yo, Bimix, Steezy, Boulèt, ou pa fè m zanmi moun sa yo. I don't give a fuck, m vin jwe nan pwogram ou, tout moun ap mande pou mwen, peye m. Money talk, bullshit walk. Dènye kesyon pou n ale. Ban m yon lis 3 rapè semèn sa k ap mennen. 3 rapè. Kolonèl, kolonèl, kolonèl. Vlèk nan dan. Apre sa, Fantom a Bob Kay ou vin inove bagay yo. E mwen ki te toujou t ap mennen. Tèlman m ap mennen, m annik fè yon tweet, m fè tout moun al voye je sou Wendyy. Kolonèl, mèsi papa. 3 rapè yo se Kolonèl, Kolonèl, Kolonèl. 2 lòt yo se Wendyy. Se kiyès? Se Fantom a kiyès? Avèk a Bob Kay ou ki vin ap mennen la. Bob Kay ou. Kolonèl, se te yon plezi pou m te gen w nan emisyon an, men m espere moun yo follow e back. Non, ban m di w, fò m byen presize, wi. Wendyy fè 1 an, li fèk vini, li pa ka kouri ap mennen. Fò moun yo ka tande mizik ou bagay ou konprann, pou yo ka wè ke m ap di inovasyon, lò sa w ka lage w ka vin remennen, men w poko ap mennen, m t ap mennen, bon e mwen ki t ap mennen, w gentan mennen anvan m la, ki pwogram ki gentan genyen, sa w fè? Ah, ou genlè pa respekte Wendyy a menm papa. Èske ou prè pou fon track a Wendyy? Èske ou prè pou fon track a Wendyy? Frè m, fò l ta fèt menm jan avèk e gras a Richie a. Fò yo ta ban m kòb. Fò mwen m ta gen, m konnen yon mizik pral fèt konsa, fò mwen yo ta ban m yon 100 000 dola, ou konprann, m fè pa m nan. Sa ka rive fwa gen plis wi, lan, depi yo ban m 100 000 pa m nan m mande a. Alò, ban m di w yon bagay, m gen lenpresyon gon ti respè w pa bay Wendyy tou pou nèg. Non men, menm respè m bay nèg yo, ban m di w, m bay tout moun respè Wewe. Wewe, bagay la e pa gratè l ye non, bon Wendyy se atis, m pa janm wè, e nan televizyon m wè l. M pa janm pale avè nèg la, men kijan w ta vle pou m ba ki respè m pral bay nèg la? Li che dèyè nèg la, pandansetan m pa menm konn nèg la, e nan televizyon m wè nèg la, bouch mwen poko janm pale avèk nèg la, kisa m viv de nèg la? Men m pa viv anyen de li. Men, Ou konprann, m ap ba respè, ba ki konn koke m, m konn wè ba, n ap pale, si, Trouble Boy konn ap bay blag avè m, Woody Woodboy, m konn pase jounen avèk Woody Woodboy, l ap di m men kisa pou m kanpe, Fantom, si Dye bon al jwe avè m, nèg sa yo, man. Bon, m pa konn moun nan, m pa viv moun nan pou m ap this that, m ap this that, man. M ap bay tèt mwen manti, m vin sanble yon gratè, m vin sanble yon sousou. Moun ki ban m respè e li pou m bay, man. E pa anyen m gen a nèg la, G. Antouka, men Kolonèl, yon dènye mo, m ap kite w di yon dènye mo a fanatik ou yo, yon dènye mo a fanatik yo, Kolonèl. Fanatik mwen yo, m pap janm sispann renmen nou, san nou m pa t ap anyen. Toujou kontakte m. Nimewo manadjè m se 44 87 30 44. Nimewo manadjè m se 44 87 30 44. Ou konprann? M pa lan bay nimewo telefòn mwen. You know what I mean? Rele manadjè m. Ou konprann? Paske si ou pa rele manadjè m ou vin rele m, I'm busy right now. You with me, you cannot. Tout jèn nan al lekòl. E paske m t al lekòl ki fè moun mwen ye a, ki fè m kreye. Kounye a m gen pouvwa. E paske m t al lekòl ki fè sa m ye a. Ou menm, pa chita ret fè gratè fanmi m. Pa fè sousou moun. Al pran yon ti kou. Mwen menm anvan m la m aprann montaj videyo. Lan alyans sa ou di Roodboy. Sa w fè? Ki avni w? Ki rèv ou? Travay! Piga nou wè m ap travay la pou n ap di moun fou m ye pandansetan m plen kapasite, m plen potansyèl lakay mwen. Ou pa wè m annik plen m avè inovasyon update, tout moun mande pou yo update. Mèsi kolonèl, men se te yon plezi pou m te gen w brother. Epi bòn chans a la pwochèn brother. One love hein. Guy Wewe anpil respè m ap big up, m ap big up tout moun nèt san nou m pa tap anyen epi tou follow kolonèl sou Instagram Facebook kolonèl WhatsApp mwen kolonèl chache konn nimewo a you know what I'm saying love you love you love you. One love man, alright.